Li enpòtan pou konnen e a Etazini w ap viv. Ou mèt tande prezidan fè deklarasyon, etsetera. Ou mèt tande y ap depòte moun. Depi w isi ou gen dwa. Kisa m di la ou gen ki bagay? Li enpòtan pou konn dwa w. Now, tande byen. Kisa w dwe fè si imigrasyon vin nan travay ou? Paske ICE enfòme, youn nan gen kèk plas yo pral ladan yo souvan. Yo pral nan parking warehouse yo souvan. Yo pral, paske y aprann gen anpil Spanish, anpil Ayisyen k travay pa egzanp nan Amazon. Yo pral nan zòn sa yo souvan. Gen kèk warehouse yo pral ladan yo souvan. Yo pral nan parking otèl yo kèk fwa souvan. Yo prale kote yo konnen n achte, paske yo enfòme. Yo konnen kote Ayisyen, Spanish nou achte. Paske gen yon seri ti bagay nou bezwen, e pa nan Walmart n al pran l. Nou gen sò nou n al pran l. Yo pral la yo souvan. Kisa pou fè si w remake mesye sa yo antre nan zòn nan? Premye konsèy, pa kouri. Kisa m di la? Gade sanfwa w. Gen kèk Ayisyen y arete deja, e prèske tout Ayisyen arete, swa yo depòte deja, oubyen yo arete, yo vin lage. Se paske yannik wè ICE, yo di, men ICE! Yo tout pran kouri. Epi ICE pop met men sou yo. Depi w kouri w sispèk. Kenbe tout sanfwa w. Bon, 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 si w pa gen papye, fè kòmsi w ameriken. Epi pran anpil prekosyon pou pa mache ak fo dokiman. Yon moun ke w kenbe ak yon fo dokiman, ou pi mal pase yon moun ki san dokiman. Paske gen anpil moun, konn Ayisyen yon ti jan bandi, yo ka pwofite ap fè biznis sou tèt ou la pou y ap ofri w de dokiman. ICE atache dirèk nan bay imigrasyon, yo konnen si w ba yo fo dokiman. Yon fo dokiman, pa vin lonje nenpòt fo papye ba moun yo. Pa entèfere avèk ajan ICE yo. Wè, pa entèfere avèk yo. Entèfere, kòmsi pa vin antre nan, ou antre nan mitan yo, ou tonbe nan back and forth avèk yo, yo pale, w ap reponn, etsetera. E sa k fè twazyèm bagay la, katriyèm bagay, pa siyen okenn papye. E sa trè enpòtan. Paske y ap ba w papye pou siyen. Pa siyen anyen ke w pa vle, pa siyen anyen w pa konprann. Ou gen dwa sa, peyi a ba w dwa sa. ICE p ap di w sa, men peyi a ba w dwa pou pa siyen sa w pa konprann, oubyen ou pa siyen papye w pa vle. Ou gen dwa pou ret silans. Kisa m di w, ou gen dwa pou rete silans. Li enpòtan pou genyen kèk nimewo telefòn avè w. Pa gen moun ki pa gen telefòn nan, ki pa okenn kontak nan telefòn yo. Li enpòtan pou kenbe kèk nimewo telefòn. E se trè trè enpòtan, kèk nimewo enpòtan fò gen avè w. Paske gen kèk moun ki kapab ede w. Donk, lè w gen nimewo telefòn, rapidman, pa youn nan eleman m pral ba w la, m panse tout lòt yo prèske menm jan. Se si yo vle w pale menm, di konsa, m bezwen pale ak avoka m. E ou ka di w pa gen avoka, ou pa bezwen enkyete w, plen avoka nan peyi a. E gen lis avoka ou ka jwenn ladan l. E sa k fè w bezwen kèk nimewo telefòn, si yon bagay pase, epi w rele yon moun. Swa w rele yon fanmi w, swa w rele pastè w, swa w rele kèk moun ki ka fè swivi, swa yon avoka oubyen kèk moun nan domèn nan, kèk Ayisyen k bay tèt yo pou ede nan sans sa. Piga w annik kenbe w, sanfwa w ale, ou tonbe nan pale, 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 pale. Non, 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 non. Kenbe sanfwa w, pa kouri. E si yo met men sou ou, yo ba w siyen papye, pa kouri siyen depòtasyon san w pa konnen. Pa siyen sa w pa konnen. Now, si w lakay ou, si w lakay ou, ICE, yo ba yo dwa pou yo vin frape lakay ou. Sepandan, si yo pa gen yon manda, depi w anndan lakay ou, ou pa oblije ouvri pòt la. Sa se yon dwa w genyen. Kèlkeswa man, yo pa kenbe w an flagran deli, si yo vin frape pòt lakay ou, epi yo di w, w ap di, kiyès sa? Epi yo di w, yon ajan ICE, oubyen polis, etsetera. Pa kouri ouvri pòt ou. Li di, kisa k genyen? Yo vin pou ou. Èske w gen yon manda? Depi yo pa gen manda, yo wè w poze kesyon sa, y ap tounen. Paske w konn dwa w. Men si yo gen manda, yo di w wi ou gen manda, w ap di foure l anba pòt la pou mwen. Pa al ouvri pòt al pran l non. Paske yo ka di w gen manda pa genyen. Foure l anba pòt la, epi w pran manda. Si yo gen manda, ouvri pòt la. Paske depi yo gen manda, fòk ou ouvri pòt la. Tande? Paske si w pa ouvri pòt la kounye a, ou vin tonbe nan kontravansyon. Donk, tanzantan, nou ap pataje kèk bagay konsa avè w e menm fè kèk kopi pou konnen dwa w nan peyi a. Paske, se vre, gen anpil bagay, gen moun ki te gentan enkyete, ki di, mezanmi, mwen menm depi lè m tande dwa sa, m di konsa l p ap pase, paske dekrè pa sou tèt konstitisyon. Li di, mezanmi, m fèk fè timoun mwen isi, men m ansent la m pral fè timoun, li pa ameriken. Konstitisyon an ba w dwa, e konstitisyon an rekonèt 3 fason pou moun ameriken. Li nan konstitisyon an. Dekrè pa ka antre yon lwa k anndan yon konstitisyon. E sa fè fò w konn lòt moun lè yo di w tèl bagay. Now, gen anpil moun ki di yo pral nan goumen ak moun yo. Si yo kanpe w gen bon papye w, pa nan fè diskisyon a moun. Pa gen moun ki di w la m ta renmen yo depòte m. No. Si yo kanpe w, ou citizen, oubyen w rezidan, di m gen rezidans. Sir, I have my green card. Sir, I'm a US citizen. Si w gen dokiman, w gen lisans, ou bay li epi kont fini. Ou pa bezwen nan pwolonje bagay la pou yo met minòt nan men w, pou yo al avè w, pou yo al depòte w, pou w di poutèt m ka al sou moun yo pi devan. Pito n pa rive jis la. Tan w ka kanpe bagay la, kanpe l. E se kèk konsèy. W ap jwenn kote pou yo kite l kanmenm. W ap jwenn kote. Gen pòt ki pa gen pòt, w pa konnen kòman w ap fè sa. Gen pòt ki pa gen tou vre pa anba li. Donk, men pa ouvri pòt ou. Si w konnen w anfòm nèt, ou mèt ouvri pòt la. Tande byen, si w konnen w anfòm nèt, ouvri pòt la. Men si w pa fin anfòm nèt, pa kouri ouvri pòt la. Pa kouri ouvri pòt la, lè sa w ka gentan pale avèk kèk moun, etsetera. Donk, nou gen egzanp, kontrè moun k ap pale, nou gen prèv ke yon Ayisyen k antre isi nan Biden, ki fil tps li, menm si depi w te vini jiska mwa jen, menm si yo poko ba w tps la, depi w gen resi acceptance lan, ou legal jiska prèv di kontrè, yo pa ka depòte w. Paske yo arete Ayisyen deja, avèk, yo gentan arete Ayisyen deja, avèk ki gen tps, yo ki vin nan Biden, ki gen tps, lè yo tcheke, yo wè dosye yo clean. Epi yo wè yo legal paske yo gen tps, yo rele paran yo vin chèche yo. Yo prezante eskiz ba yo, yo rele paran yo vin chèche yo. Sepandan, jan nan premye 3 mwa premye ane sa, pran prekosyon ou pa tonbe an kontravansyon ak Leta. Paske si w gen dosye sou tèt ou, sa pran anpil prekosyon paske sa ka jwe kont ou. E menm dè Ayisyen ki ka bay, dè pwofesyonèl ki ka bay tèt nou pou nou ede moun ki ta tonbe an kontravan, ki ta tonbe, yo swa yo ta arete w etsetera, nou pa ka al defann moun ki gen dosye kriminèl. Yo pa kapab. Yo, menm moun kou, menm si w rele l, depi yo di entèl gen tèl dosye kriminèl, pa gen defwa, gen dosye yo panse ki pa kriminèl. Men kèk detay, tankou w ap kondwi san asirans, w ap kondwi san lisans, ou nan afè, y arete w pou yon seri de bagay, lisans ou espire w ap kondwi, ou nan dwòg. Pran prekosyon! Paske w mèt tande jan sa ye. N ap priye Bondye pou Ayiti bon. Men, pa kite kòlè monte w pou di w ap kouri tounen Ayiti. Nou tande sa m di? M rete kwè o non de Jezi Ayiti ap bon. E m sispèk jan l ap desann la l pa lwen monte. Men annatandan, si Bondye vle w ale, w a ale. E se sa yon sèvitè Bondye di m. Li di mwen, m ap fè tout sa pou m fè, m gen tps mwen, m gen kisa, dans la légalité. Epi si Bondye deside e Ayiti pou m tounen, Bondye ki te pran swen m Ayiti anvan m vin isi a, li toujou rete menm bagay, san m pa nan kont a moun, m ap retounen nan peyi m. Sa wè, ke Bondye fè volonte l.